sè ke Ayiti se yon peyi ki sou titèl, whatever jan w rele l la. Men gon bagay m pa ka konprann Jean Elan. M panse ke Konsèy de Sekirite a, se yon seri de gran peyi ki nan Konsèy de Sekirite a. M pa ka konprann ke yon prezidan de la Repiblik al prezante rapò, al prezante sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon politik, sitiyasyon de sekirite yon peyi devan konsèy de, e pa devan konsèy la non, yon komisyon de sekirite atravè l'ONU. Mwen m panse se yon erè diplomatik. Mwen menm nan tèt pa m, m ap mande èske prezidan pa gen de konseye diplomatik. Paske, mwen menm lè m dèyè mikwo sa a, m pa show off. M pa di yon nèg ke m se yon nèg ki gen yon fòmasyon an syans politik a INAGE, m gen yon espesyalizasyon an relasyon entènasyonal, m konnen diplomasi, e ke yon prezidan de la repiblik pa gen pou al bay rapò devan yon komisyon, devan konsèy de sekirite l'ONU, sa se travay minis dè zafè etranjè a, oubyen reprezantan gouvèneman an o nivo dè Nasyon Zini ki pou prezante yon rapò devan konsèy de sekirite a. Pa konsekan, m panse se te yon gabji pou yon seri de ti anplwaye o nivo dè Nasyon Zini k ap poze prezidan kesyon, k ap di pa rapò a kesyon yon nèg tankou Jimmy Cherizier pa arete, e pa rapò a kesyon lanmò Mèt Monferrier Dorval. Moun sa yo se son des employés o nivo Conseil de sécurité de l'ONU. Se pa enstans konsèy la ki te reyini. Se yon komisyon o nivo prezidan de la Repiblik la pa t sipoze desann li ba konsa. Djòb sa se djòb, si w vle, Jean Elan, minis dè zafè etranjè a, oubyen anbasadè gouvèneman ayisyen an o nivo dè Nasyon Zini, paske nou konnen ke Ayiti pa fè pati de Konsèy de Sekirite de l'ONU. Pa konsekan, lè konsèy la ap reyini, ka gen anbasadè a ki prezante yon rapò de sitiyasyon an. Oubyen yo kapab envite prezidan espesyalman pou vin patisipe nan yon somè. O nivo des assemblées de l'ONU. Wi, asanble. Sèlman an asanble de l'ONU. Wi, o nivo des assemblées. Men lè konsèy de sekirite, lè gon komisyon. Lè konsèy de sekirite a. Se anbasadè a ki bay yon rapò. Se solisyon tou y ap chèche. Se yon rapò ke w bay. Lè w fin bay rapò a, yo menm yo gen dwa chita epi yo pran desizyon. Yo chita sou rapò a epi yo pran desizyon. Vwala. E ke mwen m panse ke diplomat ayisyen yo, yo fè dè zerè. E ke mwen menm m te trè kritik pou yon seri de ti anplwaye. Doktè Sedan ap tande w. Vous avez la parole, Doktè Sedan.